Kote nou, kote nou? Bonjou, bonjou, bonswa. Ou menm ki pral gade l pita, ou menm k ap gade l maten an, m salye w, m ap salye tout fanatik, tout zanmi ki toujou branche sou paj Frisnel Show. Décilis Frisnel Show. Nan moman an la, mwen nan lari la. E m pake nan kote la pou m wè si m te ka vin fè bilan 2019 la e kòman nou ta dwe abòde ane 2020 an. Ki rèv nou gen pou 2020 an. Se yon plezi pou m la avè nou maten an. E non pa m se Frisnel Décilis. Mwen se yon pè de fami, mwen se yon mesye, mwen se yon mesye ki angaje, ki gen yon demwazèl ki pou jere, ki gen madanm, ki gen fanmi. Si ou ta bliye tou, si ou ta bliye non m, ou ka rele m nèg fanmi an. E maten an m deside pou m fè yon bilan de ane 2019 la, ni sa, ni nan ti kote pozitif, ni ti kote negatif. Epi pou nou di ki rèv nou genyen pou 2020 an, ki sa nou pral fè pou nou wè si rèv yo sa yo te ka reyalize. Odette, moun pa m, sa k ap fèt? Kòman sante a ye? Bòn ane men. M salye w men, m felisite w pou bon kouraj ou genyen pou te goumen pou ane 2019 la. Men kounye a la, nou goumen, nou gen anpil negatif, nou gen anpil pozitif. Kounye a n ap antre nan 2020 an, m panse ke lesyèl dwe fè wout avè nou. Nou se pitit Bondye tou, m panse Bondye ka fè anpil bagay pou nou. Pa dekouraje ak rèv nou genyen pou ane 2020 yo. Eseye itilize negatif nou te genyen pou ane 2019 yo pou an antre nan 2020 an avèk anpil fòs pou n eseye pou n brile yo. M swete ane 2020 an kapab yon ane reyisi pou tout zanmi, fanatik Frisnel, Décilis Frisnel Show. Moun k ap swiv mwen sou YouTube mwen ki se Frisnel Show, moun ki sou paj mwen. E moun k ap swiv mwen sou Instagram mwen se Frisnel 2014. Si w poko fè sa, w ka eseye fè sa kounye a. M salye nou tout. Se yon plezi pou mwen pataje bilan mwen avè nou maten an. Pou mwen pataje bilan mwen, bilan ane 2019 la avè nou e esplike nou kòman ke mwen menm mwen pral abòde ane 2020 an. M panse ke se trè byen chak moun te ka fè sa fason pa w fè l, paske l ap bon pou ou, l ap ede w moute moral ou. Moral ou, si moral ou ta zewo, sa ka ede w moute moral ou. Paske si w ap gen nan tout ane yo, nan bilan w ap fè, w ap toujou gen negatif, w ap gen pozitif. Men se pa sa, sa k ap ede w pou w simonte ni negatif ni pozitif, se kite moral ou byen wo, ke w konnen lavi a fèt de negatif e de pozitif. Se fanm, gason ki fè lavi. Se pozitif, negatif. Si lavi a fèt de negatif e de pozitif, fòk ou aksepte nan tout sa w ap fè pou gen negatif ladan l tou. Il sifi ke w fin aksepte sa yo, w ap pral abòde ane 2020 an ak yon enèji anraje pou w kapab simonte tout sa k anfas ou yo. M panse m pral esplike kèlke kòman m te wè ane 2019 la e kòman m pral abòde ane 2019, ane 2020 an pou m wè si m te ka fè mye ke sa m fè an 2019. An 2019, se yon ane ki te gen anpil pwoblèm, ki te gen anpil tibilans politik nan patou dan lemond, espesyal nan peyi ke m ap viv la, ki se Chili, te gen anpil tibilans politik, anpil chirepit, anpil goumen, anpil, malgre jiska prezan ki poko fini la, ki te gen anpil tibilans, anpil, anpil biznis fèmen, ke menm ekonomi peyi a pran, ki pran yon rabache a mwens 3.3%. Sa vle di ekonomi peyi a pran frap. E se yon peyi ke mwen, ke yon peyi ke m gen a kè, paske m ladan li, m p ap ba w manti, mwen renmen sistèm nan, e m ap evolye nan sistèm nan. Mwen, m ap viv nan sistèm nan, mwen eseye fè le maksimòm ki depan de mi pou mwen, depan de mwen pou mwen, pou m viv byen nan sistèm nan. Se pa yon sistèm ki twò fasil, men se yon sistèm ki plizoumwen adapte a reyalite mwen menm jèn ki gen yon vizyon, ki vle avanse. Si w gen vizyon, ou vle avanse, ou vin Chili, w ap avanse. E m ap viv la nan peyi a deja, m gen deja 4 an. Pou ane 2019 la, m pral ba nou bilan m. Bilan mwen se, mwen se yon jèn gason ki vin nan peyi a, ki te vin a zewo, k pa t gen anyen nan men m ditou, de men m te blanch, de men m te blanch, men de men m te blanch san anyen. M vin Chili, m vin Chili an 2015, epi lè m rive Chili, m adapte, m antre nan sistèm nan, m deside m di m ap, bon, m ap vini ak tout pozitivite posib mwen pou m avanse. M deside di m ap travay, fò m travay. Sa depi lè m te pati lakay mwen, m te di fò m travay, m pa konn kòman m pral travay, m pa konn si se pwofesyon m, oubyen se travay m pral travay manyèl, men fò m travay. Mwen kòmanse. M ap demare. Ma yo pa, yo, oparavan, ma yo te ekstrèmeman difisil. Yo pa t fasil menm, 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 menm. Men, avèk pozitivite ke m se yon nèg ki gen nan tèt mwen, m gen anpil enèji, men m demare kanmenm. M demare kanmenm, 2015, m la, 2016, m la, 2017, m la, 2018, m la, men kounye a m antre nan 2019, m frape, m la toujou. 2020 m la. 2019 la kòman l te ye, epi yon ane ap byen demare, m la, m ap travay, m toujou, m toujou, m pa yon moun ki chanje travay, menm jan yon seri de moun. Mwen menm m pa gen pwoblèm si m ret nan yon travay la, e m ka fè nenpòt tan m ye la, m pa wè gwo lajan, m wè opòtinite. Depi m jwenn yon nan travay la, m wè opòtinite, m wè yon bagay ke m ka eksplwate, m rete la. Paske, pa met nan tèt ou nenpòt kote w ap travay, sa w ap fè a se yon pwofesyon li ye. Ou te ka konprann li, se pa sa w te reve, men il sifi ke w ap evolye nan sistèm nan, sa w ap fè a se yon pwofesyon li ye. W ap aprann, chak jou w ap travay ladan l, se aprann w ap aprann. Epi m rete nan sistèm nan la, m fonksyone, e nou menm k ap gade m, zanmi pa m, Odette, Marco Fenelon, kòman nou ye frè m, bòn ane, e eseye pataje pou mwen, pataje le maksimòm, ke m te ka jwenn yon 10 moun pou piti, mwen m pa gen pwoblèm, m pa bezwen, e pa volim moun nan ki enpòtan pou mwen, se fè sa mesaj m vle fè pase a, m fè l pase. Mèsi paske nou rete n ap gade mwen, se yon plezi pou mwen, m ap swete nou bòn ane ankò, e ke ane 2020 an kapab pote anpil chanjman nan lavi nou, kapab pase avè nou. Ke tout rèv nou gen pou 2020 an, nou kapab reyisi ladan yo. Se yon plezi. Epi m rete nan sistèm nan, m evolye, m te di m ap travay, m travay nan sistèm nan, m goumen, m goumen. 2020 an, m adapte a 2020 an, m te adapte 2019 la, yon enèji anraje, m di, nenpòt sa m vle, nenpòt rèv m te gen an, si m pa ka fè tout, men fò m fè yon meta ladan l. Epi m ta, bon, m te di fòk mwen marye, m marye an 2000, m marye an 2000. M te di fòk mwen marye, m marye an 2000. M marye an 2000, an 2000, m marye an 2018 la. M gen timoun. Sa se yon lòt, se yon lòt bagay m te dwe, m te vle m fè l. M te di fò m achte ti machin mwen, m achte ti machin mwen nan peyi a. Madanm mwen, madanm mwen toujou ap travay tou. Madanm mwen ap evolye, l ap travay. Se yon lòt rèv m te genyen. M te vle fò madanm, fòk madanm mwen ap degaje l, madanm mwen ap degaje l. E mwen, nou travay, nou gon timoun, nou marye, nou gen lòt pwojè an kou, nou te gen lòt pwojè an kou, men koz sistèm nan te pran frap, tout pa reyalize. Men nou toujou kwè ke ane 2020 an, nou pral antre ladan l avèk yon pozitivite ki anraje pou nou wè si nou te ka fè le maksimòm nan sa ke nou rate yo pou nou avanse. E ou menm ki te gen yon pwojè an 2019 la ke ou wè ou pa reyisi ladan l, m pa kwè de, si w te gen, si w gen pwojè a tout bon, ou pa dwe abandone. Okontrè, li dwe yon boustè pou ou pou avanse pou 2020 an. Si w vle, si w itilize l tankou yon boustè an 2020 an ke w ap reyisi avè l. Se ekstrèmeman enpòtan. Si w gen yon pwojè, ou te eseye an 2019 la, te gen anpil reta, te gen anpil gwo wòch ki te kanpe devan w, ki pa t vle w avanse pou te reyalize rèv ou, men pa kite 2020 an, nan 2020 an, vini ak plis enèji pou w kapab reyisi l. E mwen kwè ke si w vini konsa, w ap reyisi. Mwen menm m pa kwè, m pa itilize ane 2019 la kòm yon ane ki te negatif. Okontrè, se te yon ane ki te trè pozitif. Trè pozitif pou ti nèg, ti nèg degaje yo, nou travay, nou kontinye viv avèk zanmi nou, fanmi nou. E nou gen anpil moun ki renmen nou, konsa nou gen anpil moun ki pa renmen nou. Pa renmen nou tou. Sa k pa renmen nou yo, nou eseye viv avè yo. Sa k renmen nou yo, nou viv avè yo. Epi nou la, nou goumen, nou la, nou la, nou gen, nou fè nouvo zanmi, nou fè nouvo kontak, nou aprann sa pou n aprann, nou, yon lòt bagay ke m fè ankò, ke m konseye nou chak nan nou k ap ede fè l, se itilize rezo sosyal la, pa itilize rezo sosyal la pou nou sèlman tande mizik, fè yon seri de bagay, itilize l pou aprann yon seri de bagay. M pa t janm konn anyen nan enfòmatik nan peyi mwen ke nou, se sèlman m vin fè reto filo, aprè sa yo lage m nan peyi a kò de bwa balan, m aprann enfòmatik atravè YouTube, ke m pa di m se yon ekspè, men m panse ke m ekstrèmeman avanse. M pa gen yon seri de bagay ke m bezwen fè, m ka fè yo pou kont mwen. Si m bezwen fè yon CV, m pa bezwen al mande moun. Si m bezwen ekri yon tèks, m pa bezwen al mande moun, m ap ekri afè m, m ap sere l, m ap fè sa m vle. Si m bezwen pran yon bagay pou m mete sou jump mwen, m ap mete l san pwoblèm, san m pa bezwen bay moun. M ka fè tout sa yo, se an 2019 la m fè yo. E aprè sa m fè an 2019 la ankò, mwen, jan m te di nou an, mwen fè nouvo zanmi, m fè nouvo kontak, m kwaze ak lòt nouvo moun ki gen nouvo pwojè. M tante, m tante gen de bagay, m tante k pa reyisi, men m pa abandone, ke m kontinye, m gen yon tonn de bagay. Men 2020 an, sa m vle, 2020 an, m vle pou mwen avanse plis. Mwen vle fò Bondye ban m kay mwen. Fòk mwen gen, fòk sa fèt nan 2020 an, m pa konnen ki mwayen, men fòk lesyèl ban m kay mwen. Paske m se pitit Bondye, fòk Bondye bay kay pou nou dòmi. Fòk Bondye fè sa. M pral goumen, m pral mare senti m, m pral pale a mèt la, pou mèt la kenbe m pou l fè sa yo. Fòk rèv mwen reyalize. Pou 2020 an, pou nou gen ti kote pou nou dòmi. Lè n fin gen ti kote pou nou dòmi 2020 an. Epi nou la, n ap goumen, nou goumen, epi pou nou wè sa n ka fè. Nou pral antre avèk, men mwen vle antre avèk ane 2020 an, plis pozitivite posib. Mwen kapab, nou kapab. Nou son pèp ki fò, nou kapab, nou ka fè, nou abitye fè bagay ekstraòdinè. Nou ka fè gwo bagay. Sof sa nou bezwen sèlman, se pozitif pou nou rete pozitif. Apre, n ap avanse, m pa kwè gen anyen ki, pa gen anyen ki nou pa ka fè. Nou ka fè, nou kwè, m sou mwen m trè pozitif nan moman la, moral mwen a bon, a beau fixe, moral mwen bon. Fòk mwen di moral mwen trè bon la men. M te kon strès ki te konn ap pote m ale, m goumen ak sa, m jere l. Moral mwen trè bon la, m just, m vle antre nan ane a la, a yon enèji anraje la. A midi la, m pral, a 1 è, midi 45, 1 è, m ap depase lakay mwen, m pral travay. M ap premye jou travay mwen jodi a nan ane a. M ap antre travay la ak tout enèji posib pou m kòmanse ane 2020 an yon lòt enèji. Ke tout negatif ki te lakay mwen nan travay yo, m pral goumen pou m chase yo, pou yo wè m yon lòt jan nan travay mwen. Sa se yon bagay ki ekstrèmeman m pral fè la a. Se premye bagay m pral fè. M pral goumen pou tout jan yo te wè m nan travay la pou ane 2019 la, pou 2020 an pou yo wè m yon lòt jan. M pral goumen pou m pote yon lòt touch nan travay mwen. M pral goumen pou yo wè m yon lòt jan. M vle ke ane 2020 an, yon ane pou moun ki bò kote m, tire yon leson de mwen, aprann kèlke choz de mwen. M pral goumen pou ane 2020 an, moun ki nan antouraj mwen kapab itilize m kòm yon modèl. Sa se yon lòt bagay m pral fè. M pral goumen nan ane 2020 an pou m plis renmen madanm mwen, pou m plis renmen pitit mwen, pou m plis renmen fanmi m, pou m gen yon amou espesyal pou moun sa yo. M pral goumen nan ane 2020 an pou moun ki nan antouraj mwen kapab itilize m ankò pou yon modèl. Pou m toujou la pou yo, pou lè yo gen yon pwoblèm, yo ka mande m kòm yon konsèy. Yon konseye. M pral goumen nan ane 2020 an pou m yon gwo moun, pou moun moun renmen tande, pou moun moun renmen. M ap goumen nan ane 2020 an pou m amelyore langaj mwen, pou m yon moun ki plizoumwen kapab pran lapawòl. M ap goumen nan ane 2020 an pou m kontinye aprann pwofesyon ki gen rapò avèk teknoloji, ke m nan domèn nan, m nan tout, m ap travay nan domèn teknoloji ke m renmen anpil, m pa abandone, m toujou fonksyone, m toujou fokis. E w ap wè, m di w, ke m gen kèk ti bagay m pa t konnen ditou, avèk teknoloji m vin konnen yo. E m trè avanse nan domèn di pwen diplomatik, m trè avanse tou nan domèn sa paske a chak jou m fè esperyans, m aprann kèk bagay tou. M trè itilize rezo sosyal la, m pa itilize l sèlman pou m pale anpil, pou m joure, pou m goumen, men m itilize l tou pou m aprann. M aprann anpil. Chak jou m aprann yon bagay diferan sou atravè rezo sosyal. Chak jou m pa t konn yon bagay m pa t konnen, m itilize l. M jwenn rezo a, m itilize l pou m aprann li. So, an gwo, se konsa m vle adapte ane 2020 an. M swete ke negatif yo, mwen m panse ke 2019 la negatif yo pa t pi plis ke pozitif yo. E m vle 2020 an pou nou, pou m fè mye ke jan m te fè an 2019 la. Aprè, pou n avanse, mwen renmen nou tout ki pral gade live la aprè la, mwen apresye tout moun ki gade avè m nan moman la. Ou konn, depi l fè midi fòk ou al travay. M pral depase lakay mwen la, m te soti la, m te gen kèk ti bagay pou m te regle anvan m soti, m fin regle yo. Kounye a m pral antre al jwenn madanm mwen la, bon, ak pitit mwen. Pou m pase yon plizoumwen yon 30 minit avè yo. Aprè, pou m pran direksyon travay. Se te yon plezi, maten an la ke m te di ke m ap fè yon ti bilan tou kout, m fè yon ti bilan tou kout pou nou. E m swete ke ane 2019 yo, meta ke m genyen yo, ke m reyalize yo. E m konnen ke anpil zanmi m ka ede m reyalize yo. Ede mwen. Kanpe avè mwen. Ban m boustè, ban m boustè. Pouse, ede m pouse epi pou ane 2020 an pou m fè bagay ekstrawòdinè. Se te yon plezi. Mesye ki t ap pale avè nou an, li rele Frisnel Decilis. Li se timoun Kotdefè. Li se yon jèn pwofesyonèl ayisyen ki trè devwe, ki k ap goumen, ki pa janm abandone. Ou ka pran m kòm modèl. Se yon moun ki pa t gen anyen ditou, ki sot nan yon vye bwa yon kote. Yon kote leta pa egziste, yo abandone tout moun. Men nou deplase, nou kite peyi nou malgre men chans nou te gen, nou te gen bon manman ki te kwè nan nou, ki pouse nou lekòl. Nou tout, nou fè etid nou ki te yon bagay ki te primòdyal pou fanmi an. Nou fè sa. Epi kounye a la, nou la, n ap goumen, nou vini, n ap tante adapte nou nan lòt sistèm, pou nou, n ap eseye wè lòt zanmi, eseye fè lòt bagay, pou nou kapab avanse. Se te yon plezi maten an la m avè nou. M pa tèlman rete paske lè a rive m pral travay talè konsa. E mèsi paske w t ap gade mwen. Mèsi paske w pral pataje l ak zanmi w. E w ap fè sa pou, w ap fè sa, w ap fè plizyè zanmi w fè sa pou mwen. Mèsi paske w apresye m. Mèsi paske w pa apresye m tou. Ou gen rezon pou w pa apresye m tou. Ou ka di m dyòlè, ou ka di m se yon ti pedan. Mèsi pou tout. Epi nan moman la ke m prale, m resalye w, m redi w bòn ane 2020, ke ane 2020 an vini anpil sante pou ou, anpil lajan, anpil pwogrè, anpil bagay pou fè lajan. Se pa lajan ki esansyèl. Lesansyèl se ou gen aktivite, ou kreye bagay pou fè lajan. E lajan se yon aktivite ou bezwen pou viv. Men m panse se relasyon. Si w chèche amelyore relasyon moun a moun, sa yo pral ede w tou. Epi ke m swete tout moun pou ane 2020 an, kwè nan tèt ou, rete pozitif. Pa eseye kouri abandone tout sa w gen ou te koumanse an 2019 la ou pa t ko reyalize, pa eseye kouri abandone yo. Okontrè, fokis sou yo pito. Mèsi, se te yon plezi. Tchao, bòn joune. Tchao, tchao. Baw!